E donk mwen salye nou mesye, e yon fason trè espesyal. Prezans mwen devan laprès jodi a se jis pou m fè yon denonsyasyon pa rapò avèk yon ensidan majè ki rive m. Donk, yè swa se sou lè rezo sosyo ke m wè yo te fè arestasyon yon sèten de moun ki pase tèt yo kòm doktè nan depatman k ap travay. E mentenan, mwen menm mwen santi m se youn nan viktim de moun sa yo. Pa rapò, ou ka imajine w ap wè mwen gen kèk, yon defòmasyon nan vizaj mwen, donk m pa t fèt avè l. E se youn nan mesye sa yo ki se Anplè Sen Lwi ki te rache yon dan pou mwen, de la etan, epi ki vin mennen m abouti a jan w wè m vin ye la. E dan sa a, misye te rache l pou mwen di kote de Lèziwa depi me 2018, ki pwodui jis jounen jodi a la, m pa janm santi m alèz e k ap mande m yon pakèt monte desann, donk pou mwen fè swivi, pou jis pou m ka rive opere, pou m soti nan sitiyasyon ke m ye la. E ki pral pèmèt mwen depanse yon kòb ke m pa t atann. E m pa t janm gen nan entansyon m pou ke m te fè swivi lajistis oubyen fè arete kwakseswa e sitwayen an. Byen ke anpil moun ki pwòch mwen, patizan m, zanmi m, yo te mande m sa, m te di non. Paske m pa wè nan misye yon moun ki ka dedomaje m nan nivo ke m ye a. E se paske yè swa, direktè depatmantal sante a, e lòt ankò doktè Casimir se de pwòch mwen, e yo se yo menm tou ki ap ede m fè swivi pou ke m reyalize a operasyon pou ke mwen vin tounen nan nòmal mwen. Men lè yo te mande m kòman sa te ye, men m te eksplike yo. Donk, kijan m te fè vin rive konsa? E travay la kontinye, men m pa t okouran si yo te gen pou yo te mennen avèk arestasyon moun ladan. Donk, se nan rezon sa k fè maten an, m te di yo, m ale nan SDPJ maten an, paske yo te mande pou m antre SDPJ, mwen ale, paske se si fè. M oblije, paske se mwen menm ki viktim dirèk, m oblije patisipe nòmalman jan sa dwe fèt la. Ou menm si ou viktim de nèg sa yo, poukisa ou pa t janm pote plent oubyen ou pa t fè yon demach pou yo te arete yo? M pa t fè demach pou ke nou te arete yo pou sa k rive a. Se paske mwen menm, nòmalman m sot di w sa deja, m pa t wè se de moun yo ki te kapab mennen a mwen menm yon reparasyon. Moun ki te rache dan pou mwen. Dakò. E depi 2018, men èske ou te gen kontwòl mesye sa yo, de kote yo ap viv, kote yo sikile, pwochèn klinik mobil yo te fè touswit apre yo te fin, apre yo te fin swiv operasyon sa ki mennen w avèk defòmasyon sa nan vizaj ou? Èske ou te gen kontwòl yo? Anfèt, m pa konn tout mesye yo, se yon sèl mwen konnen. E de li m ka pale, se de Anplè a. Sa ki di l se dantis la. Dakò. M pa konn lòt mesye yo. Lè yo te fè operasyon pou ou a, èske se pou kò l li te ye? Wi, e pou kò l li te ye. Ou di depi 2018 ke ou fè operasyon sa, e mesye yo di yo pa gen 4 mwa depi y ap viv nan depatman an. Èske ou kapab di ki kote egzakteman nan Lèziwa ke ou te rache dan? Èske se yon klinik oubyen tou se lakay yo? Se fo, se achi fo. Mesye yo pa bezwen ap fè sa. Paske si yo fè sa, y ap mete plis, an nou di, lwil sou dife. Paske Anplè an swa, se lakay li m al rache dan. Se yon kay li afème, se pa yon klinik li genyen. Ok, e pa yon klinik li genyen, se yon kote li afème, se la li rache dan pou moun. Alò, bon, m pa konn konbyen milye de moun ki viktim de misye. Paske chak vandredi, ou wè, tankou jodi a e vandredi, chak vandredi, li di kote Gabriel. Bon, m pa konn konbyen moun ki viktim de li. Men an pèmanans, li abite Iwa. Gabriel la ki kote? E se Gabriel se premyè seksyon komin de Lansdeno. Dakò, men kounye a, èske ou ka pale nou de de pwosesis rache dan lè ke ou t al lakay li, kijan sa te ye? E donk mwen salye nou mesye, e yon fason trè espesyal. Prezans mwen devan laprès jodi a, se jis pou m fè yon denonsyasyon pa rapò avèk yon ensidan majè ki rive m. Donk, yè swa se sou lè rezo sosyo ke m wè yo te fè arestasyon yon sèten de moun ki pase tèt yo kòm doktè nan depatman k ap travay. E mentenan, e mwen menm mwen santi m se youn nan viktim de moun sa yo. Pa rapò, ou ka imajine w ap wè mwen gen kèk, yon defòmasyon nan vizaj mwen, donk m pa t fèt avè l. E se youn nan mesye sa yo ki se Anplè Sen Lwi ki te rache yon dan pou mwen, de la etan, epi ki vin mennen m abouti a jan w wè m vin ye la. E dan sa a, misye te rache l pou mwen di kote de Lèziwa depi me 2018, ki pwodui jis jounen jodi a la, m pa janm santi m alèz e k ap mande m yon pakèt monte desann, donk pou mwen fè swivi, pou jis pou m ka rive opere, pou m soti nan sitiyasyon ke m ye la. E ki pral pèmèt mwen depanse yon kòb ke m pa t atann. E m pa t janm gen nan entansyon m pou ke m te fè swivi lajistis oubyen fè arete kwakseswa e sitwayen an. Byen ke anpil moun ki pwòch mwen, patizan m, zanmi m, yo te mande m sa, m te di non. Paske m pa wè nan misye yon moun ki ka dedomaje m nan nivo ke m ye a. E se paske yè swa, direktè depatmantal sante a, e lòt ankò doktè Casimir se 2 pwòch mwen, e yo se yo menm tou ki ap ede m fè swivi pou ke m reyalize a operasyon pou ke mwen vin tounen nan nòmal mwen. Men lè yo te mande m kòman sa te ye, men m te eksplike yo. Donk, kijan m te fè vin rive konsa? E travay la kontinye, men m pa t okouran si yo te gen pou yo te mennen avèk arestasyon moun ladan. Donk, se nan rezon sa k fè maten an, m te di yo, m ale nan SDPJ maten an, paske yo te mande pou m antre SDPJ, mwen ale, paske se si fè. M oblije, paske se mwen menm ki viktim dirèk, m oblije patisipe nòmalman jan sa dwe fèt la. Ou menm si ke viktim de nèg sa yo, poukisa ou pat janm pote plent oubyen ou pat fè yon demach pou yo te arete yo? M pat fè demach pou ke nou te arete yo pou sa k rive a. Se paske mwen menm, nòmalman m sot di w sa deja, m pat wè se de moun yo ki te kapab mennen a mwen menm yon reparasyon. Moun ki te rache dan pou mwen. Dakò. E depi 2018, men èske w te gen kontwòl mesye sa yo, de kote yo ap viv, kote yo sikile, pwochèn klinik mobil yo te fè touswit apre yo te fin, apre yo te fin swiv operasyon sa ki mennen w avèk defòmasyon sa nan vizaj ou? Èske w te gen kontwòl yo? Anfèt, m pa konn tout mesye yo, se yon sèl mwen konnen. E de li m ka pale, se de anplè a. Sa ki di l se dantis la. Dakò. M pa konn lòt mesye yo. Lè li te fè operasyon an pou ou a, èske se pou kò l li te ye? Wi, e pou kò l li te ye. Ou di depi 2018 ke ou fè operasyon sa a, e mesye yo di yo pa gen 4 mwa depi y ap viv nan depatman an. Èske ou kapab di ki kote egzakteman nan Lèziwa ke ou te rache dan? Èske se yon klinik oubyen tou se lakay yo? Se fo, se achi fo. Mesye yo pa bezwen ap fè sa. Paske si yo fè sa, y ap mete plis, an nou di, lwil sou dife. Paske anplè an swa, se lakay li m al rache dan. Se yon kay li afème, se pa yon klinik li genyen. Ok, e pa yon klinik li genyen, se yon kote li afème, se la li rache dan pou moun. Alò bon, m pa konn konbyen milye de moun ki viktim de misye. Paske chak vandredi, ou wè tankou jodi a e vandredi, chak vandredi li di kote Gabriel. Bon, m pa konn konbyen moun ki viktim de li. Men an pèmanans li abite Iwa. Gabriel la ki kote? E se Gabriel se premyè seksyon komin de Lansdeno. Dakò, men kounye a, èske ou ka pale nou de opera, de pwosesis rache dan lè ke ou t al lakay li, kijan sa te ye?